Don't put your hand in your mouth, Gaël. Ou konn wè Wid, se ladan l gade kounye a la. Ou wè yon Wid, m pa, ala m pa flite l, m pa flite. Moun ap achte bagay flite pou touye Wid, mwen m pa flite. M pa nan achte anyen pou touye anyen. Ou dyòlè twòp. Daddy, you are cutting the grass for us to play? Ou dyòlè twòp, Clerveau. M ap avili w. This grass is a big. Wow, that's a big pile. Guys, mwen sot pran Clerveau la paske li vrèman pa renmen lè m mete kamera sou li. Epi l ap fè dyòlè. Ay, mwen prank li, men cheri, mwen met kamera sou li, li pa janm konnen epi si l ap fè dyòlè. So, guys, nou nan moman la, n ap netwaye, n ap pwofite pou nou enjoy ti jaden nou la. Tankou nou gen plis tan fredi ke tan chalè. So, pandan ti tan ke nou genyen pou nou enjoy yon ti chalè, nou plante. Tankou mwen plante nan tout ti veso, tout sa m jwenn mwen plante ladan. Mwen gen tout kalite fèy. La mwen genyen an moringa, mwen genyen tout kalite fèy pandan moman nou jwenn yon ti chalè a, nou pwofite nou plante fèy te, epi lè fredi antre pou nou kapab rantre yo. Nou wè la, mwen genyen moringa, mwen genyen jenjanm, mwen genyen turmeric, mwen genyen sitwon, mwen gen zoranj si, mwen gen zoranj dous, mwen genyen fèy lougawou, mwen gen mant, mwen genyen ten, mwen gen, anfen, mwen genyen tout kalite ti fèy la ke mwen ap grandi, epi pou mwen kapab rantre, epi lè sezon fredi antre la, m ap annik retire yo, sa gen, sa ki nan ti po yo, mete yo nan basement, mete yo andedan nan basement lan, pou m toujou ka genyen yo, epi sa ki atè yo, mwen, tankou mwen keyi yo, mwen koupe fèy yo, kounye la pou m jwenn lè fredi antre pou m ka itilize. Men cheri, se konsa jan m di nou la. So, an nou enjoy peyi a, paske mwen abitye avèk chalè, mwen renmen chalè, but se pa sa lavi a pote la. Se anpil fredi nan degwenn mwen. Epi lè w jwenn yon ti tan, yon ti espas pou pran yon ti lè, men cheri, se pwofite epi se kouri pran l, paske li pa dire, li p ap rete. So, men cheri, se konsa, n ap netwaye la, n ap prepare, paske talè konsa la fredi a pral kòmanse rantre la. Epi nou kòmanse n ap prepare nou la pou fredi a la, n ap netwaye, epi kòmanse chèche fèy ki kapab rantre, epi pou yo kapab, tankou de tanzantan m fè yon ti koupe yo, pou m jwenn pou yo ka grandi lòt fèy, epi kounye la menm, letan pou fredi a rive, pou m gentan enjoy yon bon ti valè, pou m genyen seche, epi gade nou share, like, sa se vi mwen, ok? Mwen renmen nou, abòne avèk chanèl la, mes chéris.